Bonswa tout moun, nou trè kontan pou nou avèk ou jodi a sou chanèl paw la Kòman sa te ye show. Nap remèsye tou dabò tout moun ki ebyen e deja abòne avèk chanèl pa yo a, nou vrèman kontan e nou apresye sa. Jodi a nou pral pale tou piti de dosye Dibengo. Se yon dosye jan w ap gade sou rezo sosyo yo ki fè anpil pale. Dibengo se yon jèn ki gen talan, lè nou di w talan, Dibengo misye vrèman gen talan, si w ap tande mizik li yo w ap wè se yon jèn ki genyen talan. Men, jounen jodi an, moun yo pa vrèman ale vè talan Dibengo, se pito de sijè k ap fèt otou de kiyès Dibengo ye. Èske Dibengo se yon Ayisyen? Kòman fè Dibengo pa pale kreyòl? Poukisa Dibengo di l pa konprann kreyòl? Donk, se otou de sijè sa a anpil moun ap pale. Men, fòk nou di w, pou mwen menm pèsonèlman, diskisyon yo pa fèt, pa ta dwe fèt otou de, alò, pa ta dwe fèt otou de Kestyon pale fransè. Dimengo se yon moun menm jan a tout moun, li gen dwa chwazi, li di bon, ok, mwen menm se fransè m ap pale. M gen zanmi m, lontan, alepòk lontan, lekòl, se raman yo pale kreyòl, se fransè nètalkole. Dimengo te gen dwa chwazi, se anglè l vle pale, se anglè l vle pale, oubyen se fransè l vle pale, oubyen se espanyòl li vle pale. Men gen yon ik. Le hic dans tout ça, c'est que Dibengo ka petèt nye ke li se Ayisyen. Se sa anpil moun, se sa m vle m vle nou konprann. Pwoblèm nan pa le fait que Dibengo se fransè l pale, valè moun ki pale fransè, valè moun ki chwazi pale fransè, jan m te di l talè an. Men, Anpil moun ap chèche pou konprann èske efektivman Dibengo se Ayisyen oubyen èske efektivman se yon Afriken oubyen poukisa li nye ke l se Ayisyen, èske se èt Ayisyen l pa renmen oubyen se sa diskisyon an ye jounen jodi an e si w ap byen gade medam mesye. Donk anpil moun ap plenyen par le fait que Dibengo pa respekte li se Ayisyen alòske li antre sou pwogram Joe Biden se Ayisyen a tou pri. Donk anpil moun ap di ke son mank respè ki genyen bò kote Dibengo e donk li te sipoze di l se Ayisyen poukisa li pa fè sa. Pou mwen menm pèsonèlman, mouvman Dibengo a, se son mouvman, lè l te Ayiti, pou l atire moun vè li menm. Efektivman, son mouvman ki mache dayè, anpil moun fokis sou Dibengo, se pa le fèt ke, ebyen, l ap di l pa Ayisyen, tout moun ap chèche konnen ki sa l dwe ye, èske son Ayisyen l ye vre, èske son Afriken l ye vre, ki verite k gen nan tout sa k ap pale yo. Se sa ki atire atansyon moun vè Dibengo, ebyen se sa tou ki pral fè yo dekouvri talan Dibengo. Dibengo te gen dwa la l gen tout talan, valè jèn m konnen ki gen anpil gwo talan, pa gen pèsonn ki konnen si yo egziste, ebyen estrateji Dibengo a, se yon estrateji ki mache pou li, e se sa k fè anpil moun dekouvri ke se yon ti jèn ki genyen talan. Men anpil moun ta pral atann ke par la suite tout moun fin fokis sou Dibengo, ebyen yon jou li ta pral rete l di ke bon men m pale kreyòl, m se ayisyen, donk se te yon estrateji, menm jan avèk anpil moun fè bòz nan etchemay la. Yo fache, anpil moun fache, anpil moun pa kontan paske yo wè mouvman di m pa ayisyen oubyen mouvman di m pa pale kreyòl, m pa konprann kreyòl, se fransè sèlman m pale a, moun yo wè mouvman an se yon mouvman ki pèdire e sa a ki pral reveye kolè anpil moun, e anpil deba ap fèt nan sosyete a sou kesyon Dibengo. Èske staff management Dibengo a, èske yo menm tou yo gon lè oubyen se èske gon son estrateji, èske son plan li ye konsa, e a lavni yo gen dwa pral di ok Dibengo monchè, e fò pale kreyòl kounya wi, paske la monchè, èske sa pral fèt? Donk nou pa konnen, oubyen èske y ap kenbe dosye Dibengo pa konprann kreyòl oubyen pa pale kreyòl la nèt. Nou poko konnen, men jan m di w deja, e se tole sa k ap fèt nan lari an. E tole a, m pa kwè, mwen menm pèsonèlman, m pa kwè l ap fèt pa le fèt ke Dibengo li menm li pale fransè. Dibengo te gen dwa chwazi pale fransè si l vle. Li te gen dwa chwazi pale espanyòl si l vle. Men, moun yo pa kontan, moun yo fache, moun yo santi, e se pa le fèt ke Dibengo nye ke li se ayisyen, li montre ke li pa konprann kreyòl, a chak fwa gon mo kreyòl ki di devan l, li santi l twouble paske li pa konprann sa mo sa vle di. Donk se la kesyon ap poze, medam, mesye. Fòk nou di w, nou pa pral pale sou lòt anyen de Dibengo, nou te vle touche pwen sa ansanm avèk ou, medam, mesye, sou kesyon sa, e ou p ap janm tande nou pale de sa ankò sou chanèl sa. Kòman sa te ye, nou fini avèk pwen sa, nou te vle atire atansyon sou sa, paske gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, mwen menm gen de moun ki vin pale avèk mwen, k ap di m, kisa bagay sa ye, kisa bagay Dibengo sa ye, se yon Dibengo, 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 maten, midi, swa, enben, e se sa, se sa l ye, m pa rete kwè se yon pwoblèm pale fransè, se pwoblèm ayisyen avèk jèn nan, se par le fait que li poko prè oubyen li poko vle di l se ayisyen, li poko prè pou l di ke li pale kreyòl, alòske pou anpil moun, se yon jèn ki pale kreyòl, men ki pito nye sa a. Donk, se sa diskisyon an ye, se sa pwoblèm nan ye avèk kesyon Dibengo a. Donk, ou menm k ap gade la a, ou kapab fè kòmant pa w, piske ou gen anpil pawòl pou w di. Depi se dosye sa a, m konnen gen anpil pawòl pou w di. Ou kapab fè kòmant ou yo la a. E tousuit apre w fin gade videyo sa a, oubyen pandan w ap gade videyo a. Men ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, se pwofite fè sa, abòne, e pou w kapab toujou rete konekte. Ou menm ki se zanmi de la mizik, ebyen se chanèl pa w. Dayè ou anpil bèl bal, anpil bèl bagay nou lage sou chanèl la, se yon chanèl ki vrèman enpòtan pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Non pa m se Fanor Watson, nou kase randevou avè w pou yon lòt videyo. Bon bagay.